Se yon gran match nan ekip ti jèn nan. M salye tout fanatik ti jèn, tout foutbolè koyekipye parèy mwen yo, m salye yo, m fè yon gwo salitasyon pou yo. Ni Salomon Italyen, Jimèl, m salye nou pou gwo chanpyona sa nou gade se nan lakou la yo genyen. Sa fè lontan nou t ap tann tit sa, jodi a nou jwenn li. E sa fè lontan nou t ap tann tit sa, jodi a nou jwenn li. E nou gen plizyè lòt kote nou pral jwe demi final. Kisa n ka pwomèt fanatik ti jèn yo? M pwomèt fanatik ti jèn yo, nou ap fè final ankò, n ap chanpyon konsekitif 2 fwa. Menm si nou fè final la 3 fwa nan chanpyona, nou pèdi youn nan, nou pèdi yo demi final la deja. M swete m ap chanpyon anlè Kachadwàn an gran jan. Vwala, donk nou remèsye, se te Francky ki t ap pale nan non ekip ti jèn nan. Donk nou pral remèt li pri ki te rezève pou li. Francky, men yon bagay, mèsi bokou paske nou te dakò e patisipe nan chanpyona SS, le championnat qui fait ce que les autres ne font pas. Merci beaucoup. Yes, se sa. Yes, Salo Salomon, Italyen Salomon, m pa konnen, e jiskaprezan, wi, m dakò, men n ap mande pou.